Medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Kijan nou ye, depandaman ki kote, ki lè nou pral gade videyo sa. Ou sou chanèl pa w la, chanèl Manman Penmba, chanèl enfòmasyon an. Nou pote yon videyo pou nou jodi an konsènan de 2 jounalis nèg a zam e tire lavi yo mal. Nou vin fon ti pale sou sa, kòman mesye sa yo fè mouri, kisa k pase ki fè bandi yo tiye mesye yo. Daprè, selon temwanyaj de twazyèm jounalis ki te genyen avèk mesye yo, jounalis la te rive chape poul li anba katouch, men Bondye te sove lavi li, li te rive chape poul li. Daprè temwanyaj jounalis sa a, pa t gen gwoup bandi ki t ap goumen. Pa t gen okenn gwoup bandi ki t ap goumen, swadizan se bal ki chape ki pran jounalis yo, yo mouri. Se pa vre ditou. Se yon egzekisyon, se ekspre mesye yo fè, yo pran jounalis yo, malgre jounalis yo idantifye yo, nèg yo tiye nèg yo, yo tiye yo mal, yo tiye yo. Mande w pou ki rezon yo tiye yo. Daprè twazyèm jounalis la, se gwoup gang Toto, Toto Bòlèt. Se gwoup gang Toto ki tiye nèg yo. Nan peyi Dayiti, chak nèg ki gen lajan, k ap viv nan peyi Dayiti, chak nèg sa yo gon gwoup gang avè yo. Depi se ti malere ki gen tè nan zòn kot Toto rete a, misye vòlè tè yo nèt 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 nèt. Paske peyi Dayiti pa gen jistis. Tout bagay ki pa bon, tout sa ki dwòl, nèg a palto, nèg a vès fè. Ou pa janm tande kote yo arete youn, tout sa yo fè se byen. Peyi Dayiti son peyi espesyal pou vòlè, son peyi espesyal pou gang, son peyi espesyal pou nèg a palto, pou dwòg dilè, pou vòlè, pou visye. Mezanmi, ki kote, nan ki peyi n pase pou nou wè mòd fonksyonman sa yo? Nou pral fè w tande jounalis lan ki pral pale. Lavi misye an danje aktyèlman la paske nèg Toto bòlèt yo, gwoup gang Toto bòlèt yo, vòlè Toto bòlèt yo dèyè misye pou yo tiye l paske se misye sèl ki ka eksplike nan ki kondisyon 2 jounalis yo arive jwenn lamò yo. Se pou rezon sa menm, nèg yo lage koukouwouj dèyè jounalis la pou yo tiye l. Lapolis pran responsablite w. Nou pral fè w tande jounalis lan k t ap pale. Mèsi, mwen renmen nou anpil. N a rekwaze nan yon lòt videyo. Babay. Ti Mak m fin fè repòtaj la ansanm avèk Ti Makak, mwen rapòte sa Ti Makak te di m, epi mwen te tante yè pou m te jwenn klan advès la, an palan de nèg Toto yo, paske mwen menm se nèg Boutilye, anpil nan nèg yo konnen m, otomatikman m fin fè yon repòtaj avèk Ti Makak ki di m se pa li k tiye nèg yo, li eksplike m nan zòn kote yo tiye Dan Jerry Toussaint, li di m se nèg Toto yo ki gen menmiz sou zòn sa a. Kounye a. Lè w di nèg Toto, èske se yon gang Toto genyen oubyen se nèg ki nan sekirite Toto? Toto gen yon lame anlè a. Yon lame ansanm avè l anlè a. Anba tout raje a, nan tout blòk li yo, se yon lame Toto gen avè l anlè. E lè m fin jwenn enfòmasyon, enfòmasyon fè kwè, daprè Ti Makak, se pa li menm, se nèg Toto yo. Yè, mwen deside al jwenn nèg yo pou m di mesye, men sa m tande. Mwen reyalize yon repòtaj, e nan repòtaj mwen an m te di mesye, mwen disponib e dispoze pou m tande nou, pou m vin jwenn nou. Donk ou pa t fè ekilib la o depa? Ou te pran tou lè de son klòch yo? Pa t gen posiblite o depa. Ou pa t ka ret tann? Se pa pa t ka ret tann. Avan w te difize? Se pa pa t ka ret tann. Pou mennen yon, pou rive jwenn yon chèf gang oubyen antre nan yon geto li pa osi fasil. Gen anpil, anpil demach ki pou fèt e pafwa ou gen dwa rantre anpil pwoblèm. Yè maten mwen pran wout la pou kont mwen. M sot lakay mwen pou kont mwen. M di m pral jwenn nèg Toto yo paske se yo menm ki gen kontwòl blòk sa kote pitit Dany Toussaint an mouri. Epi pandan m desann machin nan wonpwen Dezire a, e m ap kontinye desann, m jwenn Amadi avèk Wilguens, yo pase sou moto. Epi m rele Amadi. M di Amadi kote w prale? Amadi di m li pral kote yon notè anba Dezire. Li di m e ou menm kote w prale? M di monchè, m te fè yon repòtaj anlè ak Ti Makak, m pral fè ekilib la, m pral wè lòt nèg yo. Kounye a Amadi di kyèt men ou gen kran men w al anlè a. M di bon, konnen jounalis la e konsa l ye. Kounye a m di misye mwen menm fò m jwenn sa m bezwen kanmenm. Pandan n ap pase nan liy bò nèg Toto yo, m di Amadi avèk Wilkens, zòn sa s on zòn sansib li ye, s on vale ann ale rapid. Epi Amadi t ap site non Ti Makak, m di non, pa site non Ti Makak paske zòn sa sansib. M bay misye yon modpas, m di wè, lè w nan plizyè klan, gon jan pou pale, paske nèg yo ka pran w pou lòt bagay. M di ann di jwè a pito olye n ap di Ti Makak, Ti Makak, paske nèg yo, yo p ap bezwen konnen si se jounalis ou ye. Epi menm moman n ap desann, mwen menm mwen devan, m ap avanse, lòt de nèg yo, Amadi, Wilkens, epi n ap mache. Epi lè n rive nan galèt grenye a menm, epi m di Amadi, Wilkens, ann avanse paske la a s on zòn frajil, paske se tou prè a nèg yo te tiye pitit Dany Toussaint an. Nou nèke met pye nou nan galèt la, menm kote a nèg Toto yo vide bal sou nou. Ou si se nèg Toto yo? Wi. Paske distans pou m rive kot Ti Makak, m ap fè anviwon 2 zèdtan ap mache a pye, m ap moute mòn. Ou di Toto gen yon lame anwo a. Se yon lame yo gen anlè a. Men e Ti Makak la pa gen yon lame? Ti Makak tou nèg yo gen nèg anlè a. Li gen nèg, li gen sòlda avè l. Men distans kote Ti Makak ye a, nan zòn kote m te ye a, m ap mache distans sòti Kafou Laboul pou m rive Fèmat a pye pou m jwenn Ti Makak, pou m jwenn baz Ti Makak. Kote m te ye a, pou m rive nan baz Ti Makak, m ap mache distans Kafou Laboul pou m rive Fèmat. E nan blòk kote m ye a, m anba Taraz, m nan blòk Toto a. Nan blòk nèg Toto yo. Ou wè, èske w wè ki moun ki tire sou nou? Nèg yo ap vide bal sou nou, menm kote y ap vide bal sou nou an, mwen menm m di Amadi, Wilkens pa kouri, kanpe la. Mwen menm, mwen s on inisye a la spiritualité. M konnen lè m an danje, gen bon danje kòman pou m mete tèt mwen nan yon sèk de pwoteksyon. Menm kote a, m tante pwoteje lòt nèg yo. Te gen yon rivyè dlo bò kote nou an, m rele Amadi. Amadi, Wilkens, avanse vin jwenn mwen. M ap rele nèg yo pou m wè kòman m te kapab ale a nèg yo. Epi menm kote a, bal ap vide sou nou. Mwen menm, pandan bal ap vide sou nou. Men ou pa pran ou menm. Kounye a m di Amadi, vini, Wilkens, vini, kou pa kou, vin jwenn mwen. Epi bal nèg yo pran presyon, nèg yo pa gen menm fwa ansanm avè m, menm kapasite. Nèg yo kouri. Pandan yo kouri, m bese nan rivyè dlo a, m fè sa pou m fè. Lè m gen konesans mwen, m nan raje a. Pandan m nan raje a, m ap pran souf. Men yo gentan mouri? Yo poko mouri. Nèg yo poko mouri. Kounye a la, nèg yo ap ba nou bal, nèg yo ap ba nou bal, y ap bay nèg yo bal, tire dèyè nèg yo. Mwen menm kote m ye nan raje a, Amadi ap rele m. Amadi lè kounye a nèg Toto yo kòmanse desann, y ap tire sou nou zam full otomatik. Kounye a la mwen menm, pandan m anba raje a, Lè m vin voye je m, m wè nèg yo ap desann. Nèg yo ap mache pran nou. Yo kòmanse ap vide bal sou nou. Kounye a la mwen menm, m te vin hors danger. Men Amadi avèk Wilkens, lè m rele yo pou yo vin jwenn mwen nan rityèl m t ap fè a pou m te tou ale avè yo, malerezman yo te pè, yo pa t ka vini. Epi, m pran mòn nan pou mwen. Lè m pran mòn nan, m ap koupe mòn, m ap moute. M vin tonbe pi wo. M jwenn yon ti granmoun, m di ti granmoun nan, m s on jounalis. Li di, èske se dèyè w yo t ap tire a? M di wi. Li di m pa rete, ale. Epi m al travèse. M di l gen de jounalis dèyè a. Si w wè yo, di yo men ki kote m fè. Lè m rive, m jwenn yon bann lòt moun. M te jwenn kazèk biwo an. Epi menm kote a m chita, m poko ka pale. Aprè yon 10 minit, m pran telefòn mwen, m rele Amadi. Telefòn nan sone san repons. M rele Amadi ankò. Lè m rele Amadi, Amadi di, Wilman, nèg yo pran nou. Nou a nèg yo la. M met telefòn nan sou wotpalè. Kazèk biwo an, tout lòt moun yo nèt yo anfas mwen, yo tout ap tande konvèsasyon an. Dansè potko mouri? Amadi potko mouri. Nèg Toto yo touye Amadi avèk sanfwa yo. Donk li di ke yo pran yo vivan? Yo pran Amadi. Yo pran Wilkens, nèg Toto yo. Lè yo pran yo, m ap tande tout konvèsasyon nan telefòn pase m rele Amadi pou m ka konnen kisa pou m fè. Epi Amadi di, Wilman vin non, vin pale a nèg yo. Nèg yo pran nou wi. Epi m ap tande nèg yo k ap pale avèk Amadi. Amadi di, mesye, nou pa bandi, se jounalis nou ye. Se yon repòtaj nou vin fè nan zòn nan. Nou pa bandi. Wilkens, tout nèg yo ap pale avèk nèg yo. Amadi di, se nou 3 ki te ansanm. Lòt jounalis la fè yon kou, li kouri li menm. Pa tiye nou, nou pa bandi, pa tiye nou. Epi menm kote a, nèg Toto yo, yo pase full otomatik sou Amadi avèk Wilkens. Pandan m nan telefòn nan, m ap tande nèg yo k ap bay nèg yo bal. Ou tande bri bal yo? M tande bri bal yo, m di, tout moun yo bò kote m, mwen ap tande bagay la, jan bagay la ap pase. Epi lè nèg yo fin tire Amadi, kominikasyon koupe. Mwen rele Amadi, m rele Amadi, Epi Amadi te gen tout afè l sou li, valiz li, Wilkens, tout, nou tout nèg te gen kamera nou, mikwo nou, tout afè nou nan men nou. Epi, lè nèg yo fin tchwe Amadi, kounye a la mwen menm, kounye a moun nan zòn yo, moun yo di m m pa ka ale. Kounye a la paske nèg yo kadriye espas la, nèg Toto yo tèlman anpil, m pa ka sòti. Nèg Toto yo anba, yo anlè, yo tout kote. Y ap mache chache m, yo di se 3 jounalis, fòk yo jwenn lòt la. Paske si yo pa jwenn lòt la, lòt la pa di kiyès ki tiye nèg jounalis yo. Menm jan nèg yo te di yo tiye Dan Jerry Toussaint, epi yo lage l anlè a, yo di se nèg Ti Makak yo. Kounye a Ti Makak di se Toto k ap plede vin pran tè ti malere yo anlè a. Kounye a yo menm, yo oblije regwoupe yo ansanm, se pitit zòn nan yo ye, yon fason pou yo pwoteje tè yo, paske Toto ap plede vin pran tè yo. Yon moun gen dwa prete yon ti mole nan men Toto, epi Toto nèke vini, li di li te vann ou tè a, epi l pran tè a nan, ou te vann li tè a, li pran tè a nan men w. Nèg yo te gentan mouri. Moun yo te Men kòman w fè pou soti lòt bò a? Finalman, w dòmi anwo a? Finalman, pou m soti, se moun zòn yo. Yo ban m lòt rad, yo fè m chanje rad sou mwen, yo sere m on kote. Lè yo sere m on kote, kazèk zòn nan ap fè demach pou mete m deyò paske m pa ka sòti. Tout kote pou m ta pase, nèg Toto yo kadriye zòn nan nèt. Nèg Toto yo pase, yo moute tout anlè biwo, y al sènen Ti Makak tout anlè a, nan tout zòn nan. Men mwen menm, objektif mwen, se nèg Toto yo m ta pral bay mikwo. Se nèg Toto yo m ta pral jwenn, paske Ti Makak te gentan di se yo menm ki tiye. Men kounye a, lefèt ke w vin pale nan radyo, ou di ke se anwo a w rete, w se moun Boutilye, ou di se yo menm ki touye 2 konpè. Se yo menm. Se yo menm ki tiye jounalis yo. Ou pa kwè ou vin frajilize tèt ou? Lavi m sou kont Toto. Fanmi m, tout moun sou kont Toto. Paske yon nèg yo, Amadi di nèg yo se jounalis yo ye. Nèg yo tande, yo wè badj nèg yo. Yo wè kamera nèg yo, yo jwenn tout bagay, pyès nèg yo sou yo. Èske yo rekipere materyèl sa yo? M pa konnen si yo rekipere yo. Ou pa wè kò yo ou menm? M wè se lòt zanmi, lòt konfrè jounalis ki voye foto yo ban mwen. Men yo, men tout sa ki te sou nèg yo, gon seri de bagay, m pa konnen si yo jwenn yo. Men yo di se jounalis, m ap tande moun nan zòn yo temwen telefòn mwen sou otpalè, y ap tande tout bagay. Malgre sa, nèg yo tire nèg yo. Non, pa gen anyen ka, kèlkeswa erè yo ta fè, pa gen anyen ki ka jistifye pou yo retire lavi yo. Pa gen okenn anyen ki ka jistifye sa. Anyen, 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 absoliman anyen. Men kounye la, si m konprann byen, ou pa ka retounen lakay ou? M pa ka tounen lakay mwen. M pa ka tounen lakay mwen. E pou m Men èske w fè deklarasyon nan lapolis? Èske ou alète lajistis? Avan m vin la, m desann nan direksyon jeneral lapolis la, m pase dcpj. M gentan fè tout deklarasyon m. Otomatikman m sot dcpj, se premye fwa m pale. Wi, men èske dcpj, ki mezi yo te ap pran pou pwoteksyon? Yo tande m, yo di m toujou rete a kouvè, men mwen menm piske m konnen nan moman an la a, m pa ka tounen lakay mwen. Toto li menm, li gen nèg tout bò lakay mwen. Donk se Toto akize dirèkteman? Se nèg pa l yo menm ki pran l. E se menm nèg sa yo k ap mache chache m. E nèg sa yo k ap mache chache m paske yo di se sèl mwen ki ka eksplike kòman bagay la pase. E kote nou ye a nou pa t reprezante yon menas pou nèg yo. Nou pa t nan blòk Ti Makak ditou. Ti Makak anlè Fesa, nou menm nou nan blòk Taraz, nan Galèt la, se tou prè nou an. Èske se premye fwa w ap fè entèvyou a yon chèf gang? Se pa premye fwa m fè entèvyou avèk chèf gang, men se te premye fwa m t al fè entèvyou avèk Ti Makak. Se premye fwa m te monte anlè.